Hey family YouTuber, kòman nou ye? Nou ka remake nèg gen yon bon ti tan depi nou pa moute sou channel la, men nou konnen akoz de bagay familyal, nèg gen ti tan pou regle pwoblèm fanmiy lan. Nou toujou la, nou toujou upload videyo, nou toujou gen anpil videyo ki deja prepare pou nou, anpil bon sijè, videyo pral lage talè konsa la sou nou. E ki ap swiv kòman bagay yo ye. Antretan, nou tou pwofite pou nou di yon gwo remèsiman ak tout abòne nou yo e a tout sa ki te deja la e ki toujou la, ret fidèl avèk nou. Nou di nou yon gran mèsi. Kontinye share, like, abòne channel la. Avèk plizyè polisye. Pral gon grèv. Polisye yo pral fè yon grèv 3 jou. Menm jan w wè gon 3 jou lòk la. Polisye yo pral fè yon grèv antre yo 3 jou pou youn pa travay. Peyi ap kraze an sann si nèg yo pa kouri pran angajman e jere polisye yo. Lavi mande, fòk ou toujou eseye. Paske depi ou gen souf, depi, ale, tout, atò, 90 pou san Ayisyen pa fèt nan mizè. Ayiti se 11 moun sèlman ki gen kòb ladan l, wi. 11 moun sèlman. E jounèlman pou manje byen, pou viv byen, fòk ou nan leta. Si w pa direktè jeneral yon bwat, ou pa minis nan peyi Dayiti, ou p ap janm viv byen. Depi ou pa direktè jeneral, ou pa nan bwat leta, ou pa minis, ou pa gon tont, ou pa gon, bon, medam yo, medam yo, m ap di sa, pou viv byen Ayiti, fò gon mennaj ki minis, fò gon senatè, yon depite, yon majistra kèlkonk. Se moun sa yo k ap viv byen. Se sof ti gwoup moun sa yo k ap viv byen, rès moun yo se nan mizè yo ye. Dè gen anpil jèn fi m konnen pou yo travay se kouche yo kouche. Malgre diplòm, malgre 14 an lekòl e 4 an detid la fè 18 an, yo oblije ap vann kò yo ankò pou yo ka travay. Jèn gason fè djòb sal. Gen jèn gason ki kouche wi pou l travay. Pase nèg ki nan biwo yo dèfwa ladan yo se tchichimann yo ye. Gon pakèt jèn, gon pakèt nèg ki se direktè jeneral se masisi yo ye. Gon pakèt bwat leta se masisi sèlman ki jere l. Jèn gason, bèl ti gason pou travay nèg la ou oblije al pran kle a nan doum nan. Alò nou yon pakèt jèn gason nou rete chita la, nou rete bwa kwaze. M gen 33 zan mwen menm. Gen nèg ki gen 40 an ki poko janm viv, ki poko janm konte 10 000 dola pou kò l. Gen nèg ki poko janm konte, ki gen 40 an ki poko posede 50 000 goud, se kòb pa l, li di 50 000 goud sa se pou li l ye. Gen nèg ki gen 45 an, gen nèg la ki gen 50 an, k ap viv toujou, ki poko janm konte 50 000 goud pou li, li di kòb sa pou mwen m mete l yon kote. Nou ka viv konsa? Èske w panse yon pakèt jèn gason nan laj mwen ka viv konsa? Nou pèdi tout tan sa nan vi nou. Nou pèdi tout tan sa. Jounen jodi a, si mwen menm ou menm ta di bon nou pa dakò jan sitiyasyon ap fèt la, nou oblije kanpe an kwa pou n di jan bagay yo ye la, li pa bon pou mwen, li pa bon pou ou, li pa bon pou tout moun, ann revòlte, nou fè yon revòlt. Epi gen nèg k ap di se anbisyon ou gen, ou gen anbisyon politik, ou bezwen pouvwa, ou bezwen bagay. Eto, ou ka viv konsa? Jiskilè jèn gason ap gen pouvwa dacha? M ap di nou yon bagay. M sot, dènyèman la m sot vizite yon ti peyi la ki se yon ti peyi ki se Bahamas. Tout moun gen pouvwa dacha. Depi se Bahamian, tout gen pouvwa dacha. Depi timoun nan gen machin ni. Tout timoun posede biznis, posede machin, l ap vire byen. Ou menm ou gen 30 an sou kont manman a papa w. Jiska mentnan se manman w k ap peye lekòl pou w, k ap fè yon seri de bagay, k ap peye inivèsite toujou. Depi w te tèmine etid ou sipoze gen djòb nan men w pou peye inivèsite w wi. Hein? Sa w konprann? Nou panse n ap viv? Nou egziste men n p ap viv. Nou gen souf, nou egziste men n p ap viv. Nou ka viv konsa? Tout moun wè sèl tèt yo, men Ayisyen nèg a sou pouvwa l wè tèt li, nèg a gen pouvwa nan men l, li gen posiblite a, li wè fanmi l, li wè moun, li pa wè lòt moun. E gen anpil nèg la ki batay pou yon seri de nèg mete yo nan yon seri de pòs kounye a nèg la bliye w, li pa konnen w vre. Alò yon nèg jèn gason 33 zan, 34 an, 35 an, yon nèg gen 25 an ou pa ka posede anyen. Yon nèg gen 25 an menm ou poko janm, gen nèg ki fèt tou revoke wi. Gen jèn gason ki fèt tou revoke, li pa janm travay yon jou. Alò jèn fi ou al lekòl pou achte pou gon machin son nèg ki pou ba ou l? Quelle est cette histoire? Nou twouve li nòmal, w ap viv nan yon peyi, ou son jèn fi ou al lekòl, ou fè edikasyon, yo mande tout sa leta mande pou fè ou fè yo epi kounya pou posede yon machin son gason ki dwe achte l ba ou? Dèfwa ou pa konn menm kot nèg la fè lajan l, gen nèg pou l fè kòb la nan kidnapin li fè l w ap manje lajan kidnapè, w ap manje lajan dyab. Ou twouve li nòmal pou yon jèn gas, jèn fi yo lajan dyab oubyen lajan kidnapè oblije pran, oblije pran yon nèg ki pou okipe fanmi w, manman w, papa w, paske l te fè w deja? Nou twouve li nòmal? Èske moun ka viv konsa? Alè tout moun ki dwe viv fò vwayaje? Tout moun ki dwe viv yon vi mye Ayiti fòk w al viv yon lòt kote pou w ka viv mye? Pou w ka byen manje fò w al Etazini? Fò w al Lafrans, fò w al Kanada? Ok, bon, m di, bon, fò w al Sendomeng pou w ka viv byen? Mwen, èske n twouve li nòmal? Mwen menm jodi a, m kanpe, m pran pozisyon, m pa pran, bon, m di yon bagay, m pral di nou yon grenn bagay la. M nan lari a pou jèn gason a jèn fi ka viv byen. M se yon jèn gason, m gen 33 zan. E m resevwa moun chak jou. E 90 pousan moun m resevwa yo se jèn menm jan avè m. E m tande sitiyasyon yo. Yo rakonte m sa y ap andire. Se pa devwa m pou m vin di nou la kisa yon moun di mwen menm. Paske se pèsonèl. Men jodi a, jodi a m ka pran lari a pou yo. Gen bagay ki pa pwoblèm lapriyè. Gen dosye moun nan, gen de sitiyasyon moun genyen. Se pa lapriyè k ap rezoud li. Se pa lapriyè. Dèyè tout sa yo mande. M resevwa yon nèg dènyeman. Misye di m pastè, m se enjenyè sivil. M gen plizyè diplòm. M se sesi, m se sela. Men m poko janm jwenn yon djòb. Nan peyi serye, nan peyi serye, se pa tout moun non ki dwe fè filo. Gen moun se pa, gen moun ki pa, se pa tout moun ki dwe fè, ki dwe filozòf. E Ayiti yo mande fòk ou fè, fòk ou filozòf. Ou rete la. Apre filo a, yo mande fòk ou gen diplòm. Ou al nan, ou al nan inivèsite pou gen diplòm nan. Jounen jodi a, bon, kisa l itil ou? Bak 1, bak 2, bak 1, bak 2, kisa l itil ou? Esplike m sa yon bak 1, bak 2 itil an Ayiti. De tout jèn medam, depi w bèl timoun, ou ka travay, ou gen kapasite, gen pou de pozisyon pou w ye, fò w aksepte kouche. E Ayiti, vijinite pa itil anyen ankò. Lontan granmoun te konn ap batay pou vijinite, kounye a vijinite ap vann nan mache. Imajine yon jèn fi 17, 18 an, 19 an oubyen 20 an ki fini lekòl, ki aprann metye, kounye a pou l jwenn yon bèl djòb, swa l se yon diplomat, swa l se yon pou l jwenn yon djòb nan anbasad, fòk l aksepte bay plizyè moun. Fò l bay direktè, fò l bay soudirektè, fò l bay minis, fò l bay sesi, fò l kouche ak plizyè lòt moun pou l ka jwenn djòb sa a. On jèn timoun ki fini lekòl, li nan medsin, epi yo ba l on djòb minis sante, epi nèg la di se menaj li, ap di o li fyè pou l di o wi manman l dakò, papa pitit la dakò, mari l dakò pou l avè m, pou m ba l djòb. Kilè sitiyasyon sa ap fini? Kilè mwen menm avè w n ap desitire l? Jèn gason konsekan menm jan avè m, m gen 33 zan men m pa pè pou mouri jodi a la pou jèn gason, pou moun viv. E m gen timoun mwen yo la demen maten fòk yo viv byen. Timoun pa m yo demen maten fòk yo di papa yo te batay pou yo. Fidèl mwen yo, fòk yo di pastè legliz mwen te goumen pou m ka gen yon vi miyò. Pastè m nan te pran beton an pou demen demen si Dye vle pou m ka viv, pou m ka manje. Opozisyon, kòman youn nan opozisyon pou vin lidè a? Ou santi nan opozisyon gen lidè? Ou èske mwen menm m pa pran lari a pou opozisyon mwen menm. Fò m klè avèk nou. M se sèl nèg ki pran lari a ki pa pran goud nan men pèsonn nèg. Ou ka enfòme pou tande. E si m te pran kòb ou t ap gentan wè foto m sou rezo sosyo kote y ap ban m lajan. M pa adrese pèsonn nèg. M kopere, m di fidèl yo n ap pran lari. Dayè m gon sèl bòs se fidèl mwen yo. M gen kèk fidèl k aletranje ki se bòs mwen, se yo k ban m kòb. M pa gen bòs Ayiti. Si m gon bòs Ayiti, se fidèl mwen yo. M di fidèl yo m bezwen kòb pou m pran lari. Dènye soti n la dimanch la nou lwe yon cha pou 3000 dola ameriken, n pa pran goud nan men pèsonn. Kach kach ban nou yon cha pou 3000 dola ameriken, se kòb nou kopere, moun ki voye 100 dola, sa k voye 50 dola, sa k voye 20 dola. Nou soti. Nou pa mande moun kòb. E tandike nan opozisyon an, gen nèg ki konsekan, wi. Gen bon grenn nan opozisyon an, wi. Men, tout nèg vle se yo k pou chèf. Tout moun vle se yo k pou chèf. Tout moun vle se yo k pou chèf. Nou pral konprann sa? Èske nou ka viv nan peyi konsa? Èske nou Ayisyen nou ka viv nan peyi konsa? Se pou nou gon lòt sistèm. Yon lòt sistèm. Mwen menm m pa pral nan lari pou Jovenel ale non. Mwen menm jounen jodi a Jovenel vle rete. Si Jovenel vle toujou ret prezidan, se met tout sistèm nan nan prizon wi. Sistèm nan pale de li a wi. Mwen m avè l. Mackenson ap kanpe avè l. Si misye di jodi a la, men moun ki anpeche sistèm nan mache a, m ap mete tout nan prizon, m ap kanpe dèyè l. Men si nèg la pè, nèg la prezidan repiblik li pè sistèm nan, e nou menm mezanmi? E nou menm? Alò ti nèg tèt grenn tankou m pa ka gon mezon machin, nou pa ka gon makèt? Hein? Kisa l ye? Pou malere pa gen anyen. Ki, pa, mesye, pou nan de, nan seri de gwo antrepriz pa gon malere ki gen youn, mesye. Pou pa gen malere? Nan tout depateman yo, se mezon moto ki gen, pa gen mezon machin non. Nan tout 10 depateman. Pa gen mak, gran makèt. E sèl Pòtoprens tout makèt yo vini wi. Nou pa ka viv konsa. Prezidan ap pale de yon sistèm, li pa ka pè l li menm, se li ki prezidan. Jounen jodi a m mande prezidan se pou l pran sistèm nan, mete sistèm nan malèt, oubyen arete. Ou wè jodi a la mesye, m ap di nou grenn bagay. Mwen menm pou kont kò m sifi pou m kanpe dèyè prezidan, m di prezidan m dakò avè w jodi a la pou arete moun ki bloke, ki bloke jèn gason yo. Moun ki fè jèn gason, jèn fi pa ka viv la. On nèg polis, on nèg gen lapolis, on polisye, pou l pa ka peye kay pou l rete? Epi gen nèg k ap prete 70 milyon de goud, 70 milya de goud nan ona. On nèg ap fè 25 an ap travay pou leta, li pa ka menm peye kay pou l rete. Li pa ka menm jwenn yon milyon goud prete. Pi gwo kòb yo prete yo fè lapolis pran se 60 mil dola ayisyen. Menm 100 mil dola yo pa ka prete. 60 mil dola, 20 mil, 30 mil yo prete l sou chèk li pou l fin peye. Lè yon nèg fè yon prè nan bnc, nan lapolis, lè l touche chèk li menm gaz li pa ka achte met lakay li. Apre l fin pran prè. Si nèg, gen nèg ki fè prè pou yo achte ti tè. Epi ki tè, ki kote? Se Onavil wi. Kanaran 1, Kanaran 2. Nèg la fè prè pou l achte tè anba a. Pou l al achte tè nan 70, lamè frape. Se la wi, nèg la fè prè a pou l achte tè a. Li pa ka al achte l Montay Nwa non. Li pa ka al achte tè a Tòsèl non. Ki bon? Mesye, nèg yo pran peyi yo teworize l. Ou pran nèg ou ba l zam. Epi w ap mal peye l? On nèg ki gen zam nan men epi l ap touche mal? Ou ba l on revòlvè? Epi ou mete l veye biznis kote gen mili, ou mete l veye bank? Yo met lapolis pou l veye bank, veye biwo transfè, epi yo ba l on zam epi y ap mal peye l? Nèg yo tèlman konnen ki fòs polis la gen Ayiti, jou polis ta deside fon grèv Ayiti, peyi a kraze an sann. Mwen menm mande yon bon polis, m mande pou nèg yo voye je sou polisye yo, ba yo kòb pou yo viv e gen posiblite. Tèlman gen kòb nan peyi a, tèlman gen kòb. Pa jou, gen 11 nèg ki antre la, chak grenn nèg gen 3000 dola ameriken pa jou wi. Gen lajan mesye. Gen lajan. Kòb yon direktè jeneral touche, l ap fè 4 an kòb lekòl pwofesyonèl, kòb yon pwofesè wi. 4 an lekòl yon pwofesè wi. Ou pa ka pran yon nèg ou mete l ap veye lajan pou ou pa peye l. Ou wap ba nèg a veye konbyen milyon? Nèg ap veye brh, wap peye l 15 mil goud lemwa? Ou ba yon nèg 25 mil goud lemwa pou l ap peye kote ki gen milyon? Mesye, bon banm di nou grenn bagay. Bon, sa nou pat konnen. Mwen menm m pale avèk plizyè polisye. Pral gon grèv. Polisye yo pral fon grèv 3 jou. Menm jan w wè gon 3 jou lòk la. Polisye yo pral fon grèv antre yo 3 jou pou youn pa travay. Peyi ap kraze an sann si nèg yo pa kouri pran angajman e jere polisye yo. Ou la gon peyi, peyi a sou kont lapolis wi li ye. Nou gen prezidan? Nou gen minis? Se lapolis kap jere peyi a wi. Lapolis se sèl enstitisyon ki gen tout 11 depateman nan menl. Nou pa kap jerel mal. Nèg yo pral fon ti manifestasyon pou yal di kondisyon yap travay la pa bon la. Gon pakèt gwo toryèk ki tap bloke yo, yo pral revoke sesi. Nèg yo oblije se mas yo mete wi. Nou pa ka fè peyi a sa mesye. Nou pa ka pran peyi n fè l sa. Nou twouve li nòmal pou n fè peyi sa. Nou pran peyi n fè l yon mechanste konsa. Oh, non? Nou pa ka fè peyi travay sa. Gen moun ki dwe viv byen nan peyi a. Nèg k al lekòl yo. On pakèt nèg sòt nan pouvwa. Nèg yo pa menm konn li, pa konn ekri, yo pa gen okenn diplòm nan men. On pakèt fo papye yo fè pou yo gaye nan pouvwa. Gen timoun k al lekòl ki fè tout tan l. Mesye, ban m di nou bagay. M ale, m rive Nassau, Bahamas. M kontre yon jèn fi k t ap viv isi. Depi l wè m, l ap kriye. M di, sa w gen ma fille? Li di, pastè, m ap kriye anpil. Li di, pastè, m vin nan peyi a la, m pa gen papye. Moun pou m ta pran fè jeran lakay mwen, se li k nèg mwen. Ou oblije kite yon jèn fi al viv sitiyasyon sa la, e nan peyi l li ka viv. Konbyen Bahamian k ap vin viv Ayiti? Si l pa touye moun nan peyi l pou l ap chache kote pou l kache, sa l ap vin fè la? Ann pran dominiken, yo pap vin ret isi non, si yo pa touye moun nan peyi yo ap chache pou yo touye yo vin chache yon kote la pou yo mawon. Ann serye. Ann serye. Nou pa ka viv konsa. M espere aswè a m ap live. Pa ka kenbe nou twòp. Pase l fè midi 10. M pap ka priye live, m gen priyè m pral fè pou kèk moun, nou pa bezwen, m pa ka fè l. A midi sa nou gen yon vokasyon ke n pral fè. Nou gen kèk liberasyon ke n pral fè a midi a. M panse apre priyè midi a m ap tounen live. Apre priyè midi a m ap tounen live. E m pa gentan wè si midi 10 se kounye a m wè lè a, midi 10, nou pral fè priyè pou kèk moun ki bloke. E n ap tounen pou sou menm dosye a.